Sonde tèt nou, nou menm ek menm, egzaminen konsyans nou byen pou nou wè si n ap viv ak konfyans nan Bondye. Nou fèt pou nou rekonèt si Jezikri nan kè nou. Esèpte si nou pa ta kapab bay prèv nou gen konfyans nan Bondye. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. E liv sa, se apòt Pòl ki ekri liv sa. Legliz Korent yo te rive yon lè, yo te vle bay apòt Pòl traka nan legliz la. E gen kèk nan manm legliz la ki pa te vle wè apòt Pòl, yo te vle kraze apòt Pòl. Yo t ap di apòt Pòl pran pòz apòt li. Malgre apòt Pòl, se li menm ki fonde legliz la, se li menm ki apòt legliz la. Men Satan rive yon lè li rantre nan kè enpe moun andedan, kèk moun, men se pa tout, pou yo di apòt Pòl se pòz apòt l ap pran, men apòt Pòl pa apòt vre. Ènmi an rantre. Depi ènmi an rantre, Sentespri soti. Ebyen, apòt Pòl li menm, li te pale sevè ansanm avèk yo. Apòt Pòl di, pou nou kapab rekonèt se Jezikri ki chwazi nou kòm Dye, fòk nou gen Sentespri a nan kè nou. Si nou pa gen Sentespri a nan kè nou, nou pa ka rekonèt sa. Sa twò gran pou nou, sa twò gwo pou nou, pou nou rekonèt yon moun se sèvitè de Dye, pou nou rekonèt yon moun se sèvant de Dye, san nou pa gen Sentespri a nan kè nou. Sa vle di, Sentespri a ki motè levanjil la. Si Sentespri a pa nan kè nou, nou ap pale tankou tanbou k ap bat de bout, men nou pa gen anyen de reyalite n ape regle. Paske gade byen, kisa Jezikri fè? Jezikri ki mèt levanjil la, ki mèt levanjil la, li fin fòme lè 12 apòt. Devan Jezikri, yonn nan apòt yo pann tèt a yo, e kite 11 apòt. Pandan Jezikri pral monte nan syèl, koute sa l di 11 apòt yo. Li di 11 apòt yo, Rete nan Jerizalèm la, penga nou deplase. Se lè Sentespri a va desann sou nou, n a sèvi m temwen an Jerizalèm, an Jide, an Samari, jis ostremite de latè. Ki moun ki te pi byen fòme dapre sa Labib esplike sou Bib la, nan Bib la, ki moun ki te pi byen fòme sou latè nan Bib la? M pa panse gen moun ki te pi byen fòme pase lèzapòt non. Paske se Mèt la menm ki fòme yo, e pa lòt moun ki fòme yo, se Mèt la menm. Men malgre Mèt la fin fòme lèzapòt, li di si Sentespri a pa nan nou, nou pa ka fè temwen pou mwen. Se pou nou rete tann Sentespri a pou l desann, pou l vin jwenn nou, pou l fè temwen pou mwen. Enben, maten an, m ap mande w, èske w pa sou dout ke Sentespri nan kè w pou w ka rekonèt ou se yon vrè kretyen, pou w bay prèv ke ou se sèvitè Bondye oubyen ou se sèvant Bondye? Ebyen, l ap di yo, sonde, sonde nou nou menm menm. Mwen menm m ap sonde tèt mwen, ou menm sonde tèt ou. Egzaminen konsyans ou. Konsyans ou se pi gwo jij Bondye ba w. Si w wè konsyans ou di w pa sove, ou mèt ap chante, ou mèt ap vole, ou mèt ap ponpe, ou deja pa sove. Si w wè konsyans ou di ou deja nan syèl, ou mèt konnen ou deja nan syèl, paske se sa apòt Pòl te di, apòt Pòl di, m fin travay, se rekonpans mwen m ap tann. Paske konsyans apòt Pòl di l, li pa ka pèdi. Jounen jodi a, se sa k fè lapawòl de Dye di, nou dwe mache tou sove. Men pou nou mache tou sove, se konsyans nou pou di èske nou nan Bondye. E pa pastè a k ap di w nan Bondye, e pa dyak la k ap di w nan Bondye, e pa sèvitè de Dye a k ap di w nan Bondye. Pafwa lè w ap fè sa k pa bon, ou gade w wè yo kache, ou fè yo anba kabann, ou fè yo nan twou, ou fè yo toupatou, ou fè yo kote w vle, anpi kon w wè yo, ou mete chapo ba devan yo. E pa devan yo pou mete chapo ba, wi l bon pou respekte yo, men se devan Letyènèl pou mete chapo ba. Pou respekte Bondye. Lòm dwe gen respè pou Bondye. Paske Bondye fè pou mwen menm avè w pou nou respekte l, pou nou mache nan lòd e nan disiplin. Alò, maten an, sonde tèt ou. Sonde tèt ou, si twonpèt sonnen kounye a la, èske w nan vwayaj? Sonde tèt ou, si w mouri jodi a, èske w nan bon bò a? Sonde tèt ou pou w konnen èske w pa gen yon sèvitè nan kè w, yon sèvant nan kè w. Pase nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 9, e sa l di? Si nou di nou nan limyè a, men nou gen yon frè nan kè, ebyen nou pa nan limyè a, nou nan fènwa toujou. Mwen menm avè w, nou pa viv nan fènwa, n ap viv nan limyè. Jezi Kris se limyè a k ap klere nou e ki klere nou sou latè. Ebyen, si mwen menm avè w ap viv, se nan limyè nou dwe viv. Nou pa ka fè bagay kache andedan fènwa. Ebyen, sa k fè mwen menm avè w nou bezwen solid pou nou konnen vrèman konsyans nou di nou, nou menm nou se moun Bondye. Konsyans nou di nou, nou gen konfyans nan Bondye. E konfyans nan Bondye, se yon bagay estrawòdinè. Ke ou viv, ke ou mouri, ou mouri pou Bondye, ou viv pou Bondye. E lè sa w gen konfyans nan Bondye. Men gen moun ki di gen konfyans nan Bondye, l gen konfyans lè sa bon. E pa lè sa bon pou gen konfyans nan Bondye. E pou egzamine w byen, lè sa pa bon tou pou gen konfyans nan Bondye. Lè w pa gen soulye pou mete pou gen konfyans nan Bondye. Lè w gen pou mete pou gen konfyans nan Bondye. E sa k rele konfyans nan Bondye. M te rive yon epòk, m te gen yon sèl pantalon, yon sèl soulye, yon sèl chemiz. Malgre sa, m legliz chak jou. M legliz lasemèn ake yo. M legliz le dimanch avèk yo. Kounye a, m pa ka kontwole chemiz, m pa ka kontwole pantalon. Sa vle di, anvan Bondye fè w pa ka kontwole yo, ou gen pou pase la. Tèlman m pase, m pase, m gon bòfrè m ki nan kay avè m, li di bòfrè, sa s on inifòm. M di wi bòfrè, s on inifòm. Pase bòfrè a pa konnen sa sa ye. M di wi s on inifòm. Enben si bòfrè a te la, malgre li pa la, Chili li ye, li t ap di wi reyèlman, li te mande m si s on inifòm. Si s on inifòm. Paske on inifòm li ye. Sa lasemèn nan ou, dimanch li sou ou, on inifòm. Alò, si w pa gen konfyans nan Bondye, ou jwenn on moun ofri w yon bagay pou w achte rad pou w manje, pou w bwè, kisa w ap fè? W ap pran l, ou voye Bondye a jete. Malgre kounye a nou tande legliz nan gwo konba. Se lemonn k ap goumen ak legliz. Mwen menm avè w, nou bezwen nan gwo konba devan Lesenyè. Priye jenou kochi. Pou lè bagay sa yo rive, pou nou goumen, pou nou kanpe djanm. E lè batay la va fini, n a resevwa pou rekonpans lavi ki p ap janm fini. Alò, se sa. Pou mwen menm avè w, nou toujou panse, nou toujou fè prèv ke nou rekonèt Jezikri nan kè nou. Si w pa ka rekonèt Jezikri nan kè w, ebyen w mèt konnen w pèdi vre. Sèl si w pa ka bay prèv de sa. Ebyen, depi w pa ka bay prèv de sa, w pèdi. Lavi kretyen se pa yon lavi w mennen de va. Lavi kretyen pa mennen va. Lavi kretyen se yon lavi pou w kapab mennen pou fè prèv lavi w pou mennen lavi kretyen an. Mwen wè la, depi m pase 15 jou, m pa wè la prezans de Dye, m prèske pa dòmi, m ap priye tout nwit. Pafwa, Dye konn fè silans, men w ap priye pou konnen kisa Bondye ap di, kisa w ap wè. Paske w gen pou kominike pa ak Dye an lespri. An chè ou pa ka wè Bondye, men espri Bondye ki nan ou a, lè w ap dòmi, se pou w wè sa Bondye di w. Èske vrèman w devan letwòn? Èske vrèman ou se yon sèvitè? Èske vrèman ou se yon sèvant de konba? E bon sèvant ki sèvant la? E bon sèvitè ki sèvitè la? Men yon sèvitè de konba, yon sèvitè ki tankou lame de Letènèl ki t ansanm ak Jedeyon. Senyè a di, triye lame yo, chwazi sa k bon yo. Lame yo t anpil, men yo tout pa t resevwa. Se vrèman sa ki pa t ap fè lach nan batay la, ebyen, ki resevwa lavi ki p ap janm fini an. Alò, mwen menm avè w, Lesenyè envite nou. Li envite nou pou nou antre nan jaden an, pou nou vin travay. Daprè Matye chapitre 12, non, Matye chapitre 22, de vèsè 11 a 12, m kwè, a kontinye, Matye 22, kote Senyè a envite nou pou nou vin travay. Men di se de twa grenn l ap chwazi, paske yo fè travay yo mal. Lòm prèske an jeneral fè travay yo selon ideyal yo, selon ide tèt yo, selon jan ke yo konpwann. men yo pa fè travay la selon la dictée du Saint-Esprit. Anpil nan yo fè l jan ke yo konprann. E la parole de Dieu ale pi lwen nan Jacques chapitre 3 vèsè 14, 15, li di, lè yon moun w ap fè travay jan ke w konprann, ou pa fè l selon Sentespri, li di bon konprann sa pa soti nan Bondye, bon konprann sa soti nan monn nan menm, bon konprann sa soti nan lemonn, e bon konprann sa soti nan dyab la. Sa vle di, si se pa Sentespri a ki ba w fòs anndan legliz la, se pa li ki kondwi w, se pa li ki kenbe men w, se pa li ki mache avè w, ou toujou an erè. Mwen menm avè w, nou gen yon Dye ki pisan, nou gen yon Dye ki kòrèk, nou gen yon Dye ki kapab, nou gen yon Dye ki renmen nou, nou gen yon Dye ki p ap lage nou, nou gen yon Dye ki p ap kite nou. Se nou ki kouri kite Bondye, e nou ki vire do ba Bondye, e nou ki kite peche rantre nan kè nou, e nou ki kite peche domine sou nou, e nou ki kite pale, ap pale moun mal, e bagay ke nou pa konnen. Tèlman pale moun mal, nou rive pale Bondye mal, pase nou pale sèvitè Bondye mal. Pa gen yon moun andedan sal la la, si m vle konnen ou se sèvant, sèvitè Bondye, pou m pa konnen. Depi w anndan la, si m vle konnen ou se sèvant, sèvitè Bondye, pou m pa konnen. O non de Jezi de Nazarèt. M ap konnen si se sèvitè oubyen sèvant Bondye ke w ye, paske si m nan Bondye, Bondye nan mwen, kòman m fè pa konnen? Alò, levanjil la, an nou ranmase pye nou nan levanjil. Levanjil la pa pou mwen sèl. E pa pou ou sèl. Levanjil la se pou nou. Gras sa nou pa kite l ale. Sonde kè nou. Gade, èske Sentespri bay prèv nan kè nou n ap viv pou Bondye? Èske nou respekte pawòl Bondye? Èske nou fè sa Bondye mande? Èske nou viv ladan l? Èske nou obeyi yo? Èske nou fè yo? Apot Pòl di se pa chita pale ase. E pa chita pran chè monte chè, o dyak ap preche, non. Ou dwe fè sa pawòl la mande fè a tou. Ou dwe fè l. E pa sèlman preche pawòl la, ou pa fè sa pawòl la mande. Ou dwe fè sa pawòl la mande. Si w pa fè sa pawòl la mande, malgre w ap preche ase, twonpèt ap sonnen, w ap mouri, w ap fè bò goch la. E nou pa ta renmen pèsonn fè bò goch. Lesenyè di l gen de bò. Li mete bò goch, li met dwat, li konseye nou pran dwat. Lesenyè di l gen de wayòm. Li gen wayòm tenèb, li gen wayòm limyè, li konseye nou pran limyè. Fè pa nou antre nan tenèb. Pase tenèb, se bagay tenèb l ap regle. Malgre nou sou latè, nou konn kòman latè prale la, li pa bon pou nou menm legliz la. Men si nou rete bò Jezikri, si Dye pou nou, si Dye pou nou, ki Dye pou nou, Bondye beni nou, bòn jounen.